Hello guys, sa k ap fèt? Jan n ap gade l deja, se MJS Prods ki devan nou la. Rezon ki fè m fè videyo sa la, se jis pou m mande nou eskiz pou feyton an ki poko ka lage a. M konnen gen anpil nan nou k ap pale, k ap di ke m pa vle lage feyton yo, chak yon mwa, chak konbyen tan m ap lage. Pou m byen di nou travay la pa fasil. Ya, m konnen n ap pale, yo. E pa fòt mwen si toutfwa nou wè feyton an poko lage. Nan moman la, nou gen anpil difikilte. Nou konnen, yon moun k ap fè feyton, sa pa fasil ditou. Brèf, m panse ke nan jou k ap vini an la, n ap jwenn epizòd 11 la kanmenm. M ap jis mande nou pran ti pasyans. Epi, baw, MJS Prod a tout jete a imaj ap rive sou nou. Non sèlman sa, e pa sèl pwojè sa nou gen. M ap mande nou silvouplè pa dekouraje. Jis toujou al abòne nou, pataje li, like, kòmante yo. E sèlman nou ka ede nou. Ok? Brèf, m panse ke MJS Prod ap jere tout bagay.